In this week's episode, pale de sa, pale, pale. Bon, kòm mennaj ou pa pale kreyòl, ann ale! Bon ayisyen li ye, l ap ta nan lopital. Bon ayisyen li ye. Bon ayisyen. Bon. Epi, premye round, menm 3 minit, menm 3 segonn pa pase m knockout misye. Ou frape misye. Ah bon? Frape misye atè, wè. Papa l pa t la pou l te ede l, han? Ou ba misye kèk bon, ou ba misye kèk bon bannann. Ou pa konnen Ayiti, lè w Ayiti, yo di bannann, ou fout yon kout bannann. Waw. Egzakteman. Ok, sa vle di nou ka just kontinye, ou mèt kontinye. Bon, wi, mwen jan m di nou an, mwen non pa m se Chavannes Grégoire, m ap viv Dànmak, mwen se Ayisyen 100%. Jan anpil moun ap di ke m pa pale kreyòl, tout moun ka wè lang, vrèman lang pa m se kreyòl, pa gen kenn, m pa pale lòt lang plis ke kreyòl. Sa vle di, nòmalman m se Ayisyen 100%. M pa gen doub nasyonalite, m sot Ayiti, m ap viv Dànmak sèlman, sa vle di, pou moun k ap di se Dànmak m te reprezante yo, non, pa gen sa ditou. M pa t reprezante Dànmak, men nòmalman lè w pral goumen, w ap viv nan yon peyi, se pa nan peyi a w ap goumen, se nòmal pou w reprezante de peyi yo. Men li pa t plis ke yon Ayisyen. Men se jalouzi tou, paske Danwa yo te di ke m pa gen dwa m al tankou ay goumen nan yon lòt peyi kote coach mwen se Danwa, epi pou m ap soti nan peyi a pou m fè yo pase wont sa. Vwala, se yonn nan rezon ki fè m te pote drapo Danwa. Pou tout moun ki pa konnen m, vrèman, m di nou m se Ayisyen 100%, m soti, m fèt Sen Rafayèl, m grandi Okap, Riyèl Abraham, ki se ba aviyasyon. Ok. Sa vle di ke se Ayiti ou fèt nòmalman. Wi. Ok, sa vle di ak ki laj, ak ki laj ou kite Ayiti menm? Bon, m kite Ayiti a laj de 25 an, sa vle di m gen 35 an, m gen 10 an deyò peyi a. Ok, ou gen 10 an deyò peyi a. Èske kite ou kite Ayiti, se Dènmak ou t ale dwat? Wè, m te vin Dànmak dirèkteman. Ok. Ok, sa vle di ke m ap eseye konprann, kòman sa rele, m ap eseye konprann journey an. Ou pa konprann kote w soti pou kote w rive la. Chemen an. Paske, yeah, chemen an. Paske youn nan show a sa nou fè a la, se nou eseye konprann chemen yon moun, kote l soti epi tou kote l vin tonbe. Ou pa konprann? Ok, Ok, sa vle di ke kounya la ou Dènmak, e kisa w t ap fè Dènmak anvan ke w te antre nan kickboxing, nan fè bagay sa? Èske e ladann ou antre dirèk oubyen ou te gen yon lòt bagay ou t ap fè avan sa? Non, m pa t rantre ladan dirèkteman. Premyèman ke lè m te vin isi, m t ap travay. M te nan yon travay ki se, m te gen pwòp konpayi pa m ki se yon konpayi de mudenzia. Sa vle di se moving company an anglè. M pa kwè m konnen l vrèman an kreyòl paske m pa kwè nou gen sa. M pa kwè m konnen non l an kreyòl. Sa vle di ke si w ka lakay ou, gen de bagay w ap retire lakay ou, sa vle di w ap kite kay la, w ap chanje kay. Sa vle di m pran tout bagay sa yo, m transpòte nan lòt kay la. Ok. Yeah. E kisa ankò? Sa vle di. Premye ane. Go ahead. Premye ane de travay mwen, se sa ke m t ap fè. Apre sa, ou konnen, ou pa ka vin nan yon peyi tankou pou chita, m t al lekòl, m aprann lang lan, epi kounye a la m ap travay nan lopital, m se yon operation assistant. E pati nou fè, se pati zo, pou moun ki vrèman pa konnen pati sa. M pa t rantre nan kickboxing dirèkteman. Bon ayisyen li ye, l ap ta nan lopital. Bon ayisyen li ye. Bon ayisyen. Bon, gade, sa vle di ke, ok, kounye a w Dènmak, w ap travay, ou pa konprann, e se kòman afè bagay kickboxing sa vin kòmanse? Kòman w fè lage kò w ladann? Èske se yon bagay ki te nan tèt ou deja, oubyen se pa erè, oubyen sa k pase? Bon, nòmalman, lè m te piti, li te gen yon sal karate nan zòn kote m te rete a, m te toujou la ap gade. Men se pa tankou se yon bagay ou te ka antre tankou yon timoun, ou antre pou di pou w al aprann li. M ap pale w bagay lè m te gen 10 an, 10 an laj konsa, vle di m toujou gwo nèg ap di kiyè, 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 agoch, adwat. Men m te anvi fè l tou, men m pa t kapab paske m te twò piti. Sa te toujou nan may mwen, men m pa t gen opòtinite an Ayiti pou m fè l. Epi se lè m vini Dànmak, m te toujou wè gen lòt zanmi m rekonèt k ap antrene. E sa pa t twò enterese m paske m t ap travay, ou lekòl, w ap travay. Alò, sa te pran anpil tan de mwen menm pou m te ka wè ke m al aprann li. Epi, lè ke m pral kòmanse l, se 5 an. 5 an, 5 an pase, sa vle di ke m te gentan nan 30 an laj, sa vle di pa tankou se yon moun ki kòmanse ladan jèn, m kòmanse ladan nan, bon, nan laj de 30 an, m rete kwè granmoun. Wè, wè. Ya, sa vle di, epi m di, ah, fò mwen chache yon bagay pou m jwenn yon distraksyon. M te konn ale nan gym, leve fè, men sa pa t tankou sifizan mwen, m rete kwè m pa t jwenn, m santi ke m pa t nan po m dirèkteman pou li menm, m di, ah, ban m eseye antrene sa yon jou. Epi te gen yon zanmi ki envite m vrèman, m ale ladan l. Lè m rive, premye jou a, epi se yon pakèt gwo pwofesyonèl, men moun ki antrene, moun ki te antrènman, ki t ap fè antrènman an, coach la, se yon moun ki antrene yon gwo konbatan isit la, ki rele Brian Nelson, e ki an 2001, ki te goumen ansanm avèk Mike Tyson, Danmark. Sa vle di se yon moun ki, wè, se yon moun ki vrèman. Ok. Yon gwo non, wi. Ah, ok, ok. Wè, sa se yon gwo coach. Sa vle di, lè m rantre anndan, epi premye jou a, imajine w premye jou, w ale nan, w al aprann, w ale nan yon bagay, epi lè w rive pou moun nan parèt epi di w, waw, ou, konbyen tan w gen w ap fè l? M di non, se pou premye fwa, se yon bagay ki tankou m ke janm fè nan vi m, se pou la premye fwa. Yo pa kwè m, pa gen moun nan sal la ki te rive kwè m, paske yo wè enèji ke m t ap degaje anndan an, se yon lòt bagay. Epi, e gen yon lòt gwo, gwo, gwo konbatan ankò ki se Delby, Nicolas Delby, ki se yonn pi gwo pwofesyonèl MMA ki k ap goumen Dànmak. Epi 2 jou a, 2 jou pase m pa ale, epi yo te vin rele m, di ke poukisa m pa retounen ankò, paske m te vrèman, yo te vrèman enterese wè m, jan ke m t ap frape. Paske yo wè m gen anpil fòs daprè pou yo menm, e fò kou m ap voye yo, lè m vin presize yo, sa vle di se yon moun k ap ka, si yon moun, si m frape yon moun, se yon bagay ki trè, vrèman danje. Epi se konsa ke yo te, bon, m pa konnen si m ap, si m ale twò lwen, sitou tankou nou ta vle m rive, m fè l mwens, m pale mwens. Non, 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 esplike nou, esplike nou. Esplike nou, esplike nou. Vwala. Ya, kounye a, e coach la rele m, lè misye rele m, m di, oh, ki enpòtans m ta gen, yon moun k ap antrene gwo moun, moun ki gen gwo pwa, poukisa misye rele m? Misye di li ta renmen pou m vini jodi a nan antrènman. Epi, lè misye di m sa, m te gen m t al lekòl, m rele lekòl mwen di m malad, m ba l manti, epi m ale m al antrene. Men m pa t konn, nòmalman m pa t konnen egzakteman sa ki te pare pou mwen. Se ke lè m rive, mesye yo di konsa, monchè pou enpòtans ou, nou ta renmen ke ou fè yon ti goumen ansanm avè patnè sa ki se yon gwo pwofesyonèl. Sa vle di, pou m wè mwen menm k ap goumen ansanm ak yon gwo pwofesyonèl pou la premye fwa. Rapid konsa. Rapid konsa. Rapid vit, wi. Se yon jou, dezyèm jou, epi yo fè sa. Ou gentan ap frape. Wè, lè m rive, lè m rive nou chofe, apre chofman, epi yo di, bon, mete gan nan men w, epi ou pral goumen, gen yon bagay yo rele mouth guard, m pa konnen kòman yo rele, yon bagay yo mete nan bouch ou. Nan bouch, yeah. Yeah, pou pwoteje, yeah, pou pwoteje bouch ou, m pa t genyen l, yo achte yonn pou mwen, yo fòme l anndan an menm, epi pou m frape ansanm ak misye. Ah, m p ap ba w manti. Misye ban m kou, m ba l kou. Bannann agoch adwat. Sa w tande a nou goumen. Misye vin tèlman apresye jan ke m antrene ansanm avè l, misye vin tankou konsidere m tankou yon training partner. Sa vle di yon moun k ap antrene ansanm avè l, sa vle di lè tankou gen antrènman, ase, m te gwo nèg tou. M te peze yon lavalè de 80, 95 kilo konsa, m kwè, si m pa twonpe. Enpi se konsa nou koumanse, enpi 2 semèn apre, y ap pran m al avè m nan lòt klèb, ay tankou ay antrene ansanm avè lòt gwo nèg ki gen plis, ya. Men plis sa m te fokis, m te plis renmen jido, men apre, lè m wè ke yo konsidere m konsa, m di nòmalman fò ke m pwouve tèt mwen la. 3 mwa, 3 mwa pase, antrènman, nèg yo di m yo pral mete m nan konba. Epi se konsa ke nèg yo mete m nan konba. Epi m pèdi premye konba m, men pouki m pèdi, e se moun m te goumen ansanm avè l la, se yon moun ki gen anpil eksperyans, epi tou moun ki abit la, se papa moun m goumen avè l la. Oh, ok, ok. M wè sa, m wè sa. Epi, yo genlè pase sou nou, yo genlè pase sou nou. Ya, jisteman. Epi yo, misye yo, bon, kòm te ka di kòken, paske m ba misye 2 knockout, premye round, second round, misye, m knockout misye, epi twazyèm round, nou goumen, nou goumen ata final, paske se 2 minit, 2 minit, 3 fwa 2 minit, ki sa la valè de 6 minit, nou gen yon minit poz. Apre sa, se konsa sa te pase, epi coach mwen an te vrèman pa t kontan, li di dezyèm fwa m pral goumen ak misye, pa gen kenn jan misye ka gen m ankò. Kounye a, 15 jou apre, yo mande m goumen ak misye ankò. Epi, premye round, menm 3 minit, menm 3 segonn pa pase m knockout misye. Ou frape misye. Ah bon? M frape misye atè, wè. Papa l pa t la pou l te ede l, han? Ou ba misye kèk bon, ou ba misye kèk bon bannann. Ou pa konnen Ayiti, lè w Ayiti, yo di bannann, ou fout yon kout bannann. Waw. Egzakteman. Waw. Epi se konsa, epi, men, lè sa nou t ap goumen amatè, m potko te pwofesyonèl. Epi nou te gen, tankou nou te gen kas nan tèt nou, epi gan yo te pi gwo, epi pye yo wè tankou m knockout misye, nan jan m te knockout misye a, se lanbilans ki vin chache m Jele jou. Oh! Oh! Ou touye nèg la. Bon bagay. Ou touye misye. Misye te fè menm 15 rèv la. Move rèv, move rèv. Wow. Epi se konsa, epi Danmark m tou esploze Danmark, sa vle di tout moun ap di, oh, Mister Knockout, Mister Knockout, yo rele m Big Man, sa vle di gwo nèg, Wi, wi, wi. Non gwo nèg. Epi se konsa, premye 4, 5 konba m, 5 knockout. 5, premye 5 konba w, 5 knockout. 5 knockout. M rive fè. Men sa e nan amatè a toujou nou ye la. Wi, amatè a toujou. M fè 50 konba amatè, 50 knockout. Sa vle di yonn m pèdi, m fè. Poko. 5 ou 50? 50. 50 konba amatè, 5 knockout. 49 knockout paske yo te fè m pèdi yonn premye a. Kisa w di m la? Nan 50, nan 50 batay amatè w fè 49 knockout. Yeah. Manman! M pap janm batay avè w menm. Manman! M ap kite w gen. Ou mèt manyen m konsa sèlman m ap di w gen, ou gen. Non, men pa kont tou m gen pye m konn kouri. M pa. Ok, ok. Oh, M pa wow. pran m goumen avè w m ap kouri. M ap just kouman konsa. Ah, ou gen. Ok, sa vle di nan 50 moun sa yo, tout moun sa yo se moun Denmak yo ye oubyen moun ki soti nan diferan peyi? Diferan peyi, gen sa k soti Poland, gen sa k soti Almay, gen sa k soti nan peyi Ikrèn, gen Danmark m pat, Danmark m te vin rive yon degre m pat jwenn konba amatè ankò, pase premye 10 konba amatè m Danmark, sa vle di m jan m te di w la m te pèdi premye a, 9 nan yo se nòkawout ki se vrèman vrèman terib nòkawout, malgre se amatè, sa vle di sa vin fè ke tou tout Danwa yo te vin pè m, paske Danmark pa yon gwo peyi, ou konprann? Sa vle di se yon, m te ka di yon gwo peyi, se yon gwo peyi, yon ti peyi nan menm sans, paske se senpman 6 milyon moun k ap viv ladan l. Ok. Ok. Konbyen moun ou batay de fwa nan tout moun sa yo? E se menm patnè, e menm patnè m di w ki te. Premye patnè a. Premye patnè a sèlman? Yeah, premye, wè. Apre sa, tout se yon sèl match, single match. Yeah, pa gen moun, pa gen moun ki vle goumen ak m. Depi m tankou m fin bat ou, pa, m defèt. Yo di m pa vle manyen. Chanpyon di pa gen moun ki vle goumen ak m. Ou tande? Champ, m renmen sa, m renmen sa. Bon, ok. Yeah. Sa vle di ke se nan amatè a nou ye kounye a la. Sa vle di ke ann lage kò nou nan pwofesyonèl la kounye a la. Kòman tranzisyon an ye de amatè a pou lage kò nan pwofesyonèl? Bon, nòmalman m pa t vle goumen pwofesyonèl paske m te gon, m pa t di m te pè, men m te gen yon krentif de goumen pwofesyonèl. M santi ke m potko te gen ase eksperyans. Sa vle di pandan m ap di 50 konba m fè a, se mwens de 2 zan. Sa vle di se yon bagay tankou ki pran yon pakèt tan pou m te fè l. Ou konprann? Twò rapid. Se mwens de, ya, mwens de 2 zan. Epi, se konsa ke m t ap antrene ansanm ak, m vin, moun m te konn vrèman antrene ansanm avè l la, ki se Nicolas Delouis, ki se yon gwo konbatan MMA Dànmak, jan m di nou an. Epi misye te vin tankou fè 1 an ke l pa antrene. Epi se nan menm tan sa tou m fè 1 an tankou m pa antrene tou. Epi lè m vin tounen, se dirèkteman pwofesyonèl. M retounen, lè m tounen, lè m vin kontinye antrene ankò. Misye pèdi nan konba amatè misye, misye pèdi yon lavalè de 280 pik, misye pèdi yon lavalè de 10 konsa. Ok. Aprè sa, l gen yon pakèt gen. Lè tankou yo vin rele m pou yon senti, ban m fè n wè senti sa. Wè, wè. Ay. Sa se premye senti m chanpyon. Sa se premye senti. Se ki. Ah bon. Yeah. Senti yo gen nivo? Sa se King of the Ring. Yeah, sa se King of the Ring. Misye domine, misye domine kategori a pou yon lavalè de 10 an. Anvan ke m vin, anvan ke m vin pran senti a nan men l. Misye Sa vle di rive chanpyon 10 fwa. 10 fwa, ou menm ou vin pran l nan men l. Yeah. Nòmal. E, wè. Lè tankou yo rele m, se premye konba pwofesyonèl mwen, se senti sa jan m montre nou an. Epi, E lè yo rele m pou konba sa, waw, kè m kase. Epi, e konsa m toujou ye. De premye jou, premye jou yo di m, Chavannes ou gen tèl lè ou pral goumen, kè m kase. Paske lè yo te rele m nan, se yon bagay m te ka di se 2 semèn sèlman m te genyen. Nan 2 semèn nan, sa vle di m gen m pèdi 10 kilo pou m goumen pou senti sa. Sa vle di se yon bagay ki te di, wè, sa vle di te di. E, wè, m knockout misye, jis kounye a misye deyò konba. M kase zo eskanp figi misye. Woy! Nenpòt lè m ka voye, wi, nenpòt lè m ka voye foto a ban nou, wè, n ap wè. Sa w di m la? Wè. Yeah, voye foto a pou nou mete l. Pou jan w pale. Sa vle di w fin a misye nèt, misye pa nan batay ankò la? Bon, misye tounen goumen ankò, wi. E sa, misye te gen 2 zan ke li pa ka goumen, apre li retounen goumen ankò. Men misye te vin tounen, misye vin zanmi m kounye a, nou vin ap antrene ansanm. Ansanm, ok. M vin ap, yeah, m vin, lè tankou gen konba, se mwen k al ansanm avè l, al fè sparring, ki tankou se antrènman, epi pi ka goumen. Ok. E ou montre nou belt la la, sa se senti sa ou montre nou la, sa e premye senti a. Sa vle di konbyen, se konbyen senti ou genyen? Nòmalman, m gen 4 senti. M gen yonn lakay pitit mwen, m gen 3. Sa vle di, m gen sa se network, sa vle di se European champion. Ok. Sa vle di m te chanpyon Ewop anvan ke m ta goumen pou senti sa. Ok. Ok. Men tout sa yo se nan pwofesyonèl la? Yeah, sa se pwofesyonèl. Nòmal, nòmal. O! Konba pwofesyonèl. Ou mèt pale. Konba pwofesyonèl, m gen 17 konba pwofesyonèl, m pèdi yonn. Ok. E tout moun ka wè sou YouTube, e si yon moun chache non m, w ap wè m te goumen ansanm avèk yon patnè ki rele Martin Van Melon, ki se yon Danwa tou. Misye fè 2 zan ap antrene Taylann anvan ke te vin goumen ansanm avè m. E, men, m pèdi konba sa, se tout moun kapab di se sansib ankò. Sa vle di yo ba yo fè misye kado senti a. Premyèman, yo rele m pou m goumen ansanm avè misye kickboxing, se sa m toujou prepare pou m goumen. Lè m anndan ring lan, sa vle di se la m vin konnen ke se Thai boxing m ap goumen. M pa prepare pou Thai boxing. Ok. Epi malgre sa, misye koumanse ap ban m dabwa ki pa fè pati de kickboxing nan. Misye kenbe m anpil, ranbrase m tout tan, ap fè ti kout pye, men m pa, tout sa m pa t konnen. Lè misye ban m yon dabwa, m di abit la, e m di jij la ke misye ban m yon dabwa. Jij la di, men wi, pati dabwa la. M di non, men se kickboxing. Misye di si m pa kontinye, si m kontinye ap pale, l ap diskwalifye mwen. Apre sa, m di bon, m goumen jiska senkyèm round. Senkyèm round, m ba misye yon kout pwen nan vant ki se yon body shot. Misye te tonbe, misye tonbe, misye pa ka kanpe. Li fè yon ti kriye. Jij la di se nan grenn. Ya, abit la, jij la di se nan grenn m ba li l, ki pa fè ditou pa, ki pa t sa. Epi, lè lòt, malgre lòt jij, jij ka kote yo di non, li ta dwe konte. E vwè si yon moun ap tande, bagay la se danwa yo t ap pale, nou gen dwa pa ka konprann li. Yo di misye ta dwe pèdi la, paske misye, abit la ta dwe kontwole pwen misye pèdi. Misye rete plis ke 15 segonn, 15 segonn, abit jij la pa t kontwole, epi, bon. Finalman, malgre sa m vin konnen m genyen, m toujou panse m genyen knockout. Epi se apre m pral konnen ke yo ba misye genyen. Men pa kont, premye kout pwen m voye sou misye, men m kase. Oh, ok. Oh. Wè, men m kase. Men sa se, wè, se 16èm konba pwofesyonèl mwen. E se la m pral pèdi konba sa, jan w wè m di nou an. E paske se gochè m ye, se men sa m gen ki gen plis fòs. Ah, ou goche, ok, ok, ok. Yeah. Se men sa ki pi fò. Yeah, egzakteman. E men sa pou n veye. Pou n veye. M ap rete nou sou lamen dwat ou sèlman. Gade. Mwen te pa lontan tou, mwen te pale. M konnen ke lè w ap fè yon modèl bagay sa yo, se pa yon bagay ki fasil. Ou pa konprann? Sa vle di ou bezwen sipò, ou bezwen tout sòt de ti sa w kapab fè, paske l pa fasil. Men èske Dènmak la, èske ou poukò w, ou gen fanmi w, ou gen lòt fanmi w ki Dènmak, oubyen èske w se yon moun ki lòt bò a poukò w? Non, m kapab di non, m pa poukò m, paske m gen yon pitit fi. Ok. E se pitit mwen, se moun m te marye ansanm avè l la, kounye a nou divòse. Pitit mwen gen 9 an la. M gen yon lòt pitit fi ankò ann Ayiti, m gen de tifi. M poko gen ti gason, m ap priye Bondye lè pou m gen yon ti gason, paske m ta renmen l antrene l tou. Pou antrene misye. Yeah, se sèl sa m gen isit la. Apre sa, bon, se mennaj mwen, li pa viv ansanm avè m. Ok. K ap etidye, k ap etidye, k ap etidye, li pa etidye isit. Men èske w ap travay, ou èske w kòmsi w ap travay oubyen ou fè sa full time kounye a? Ou se yon kickboxer full time kounye a, ou pa gen okenn lòt bagay w ap regle, e sa sèlman w ap fè? Non, m travay. Ou travay, ok. Sa vle di, jan m di w la, m travay, m se operasyon asistan, m travay nan anndan sal operasyon. Ok, ok. Sa vle di nou fè, pou Ayiti, m pa konnen jan yo rele Ayiti, tankou, lè tankou jenou moun nan defòme, sa vle di nou mete lòt nouvo jenou pou ou. Oh, ok. Ok, ok. Epi, lè tankou ranch ou, jan granmoun yo konn di a, ya, nou mete lòt pou ou, nou mete nouvo pou ou. Te te mande w, nan level ou ye kounye a la, ou konnen gon pakèt moun k ap kontan, yo vin gade w, fanm ap kouri dèyè w. Pale de sa, pale, pale. Bon, kòm mennaj ou pa pale kreyòl, Ann ale! Medam yo renmen nèg ki ka batay wi. Vrèman, vrèman. Bon, m gen pwoblèm ak mennaj mwen chak tan. Depi m soti deyò a la. Mwen se yon nèg, m viv tankou se yon abitan, paske m pa yon nèg tankou k ap al di wè m ap viv yon bèl machin, se sa. Mwen se yon nèg mwen renmen mache, mwen pran tren, gade lanati, kòman lanati an ye. M viv, m viv lib. Men depi m ak mennaj mwen, tout kote m pase, m bezwen fè foto agoch adwat, li pa alèz. Manzè vrèman pa kontan. Sitou medam yo, lò tankou yo wè w, se pou yo kouri ap fè foto ansanm avè w, Nòmal. Nòmal. Bagay kanpe fès ansanm avè w, konprann sa vle di. Gen anpil pwoblèm avèk mennaj mwen pou sa. Paske lè. Men si se pou fi, nou pa gen pwoblèm sa. Ou konnen Ayisyen nou ye, nou pa ka bay manti. Nou pa gen pwoblèm sa. Men nou plis tou konnen nou pa. Gade, pa okipe misye k ap vin mete w nan pawòl la, tande frè m. Gade, ann chanje pawòl yo. E sa fè m te mande w ki, pou ki si w te marye. Bon, m di w se pa trè senp. Men pa kont ou konnen, lè w pral goumen, ou gen 4 semèn ou pa ka rive nan relasyon. Oh, ke w pa ka, ou pa sipoze, ou sipoze prepare w. Paske yo pran depi se enèji nou genyen. Enèji genyen. Menm si nan 30 minit, sa tout enèji nou te genyen. Li gen dwa 5 minit, men se tout enèji sa nou te genyen. Li di 7 minit. Bon, champ la, champ, champ, champ. Se kisa ki pou ou apre sa? Èske w gen yon bagay w ap prepare pou li la? Èske w gen yon fight w ap prepare? Èske gen yon moun ke ou ta renmen, ou ta di, kèt, si m ta pran misye, sa ap mete m nan yon lòt nivo? Bon, m gentan fè, nivo pa m nan gentan. Non, nòmal, nòmal. Ou gentan fè tout sa w te gen pou fè a la. But ou konnen nou menm se lòm nou ye. Malgre nou te di nou te bezwen yon milyon, nou gen milyon, kounye a nou di nou bezwen 10 milyon. Nou gen 10 milyon, nou di nou bezwen 100 milyon. Ou pa konprann? Sa vle di se menm bagay la li ye pou batay la. Vwala. Bon, moun m ta renmen goumen ansanm avè l ankò, mwen mande pou konba sa, m gen prèske 1 an ap mande pou, prèske 1 an, ap mande pou menm konba a, se menm patnè m di nou an, yo te fè sansib, yo ba l senti an. Ok. E se moun sa. Jodi a menm si yon moun gade sou Instagram mwen, w ap wè m poste menm videyo an an anglè, kote m ap mande pou misye di wi l prè pou goumen. Li gen mwens de 2 mwa, malgre m sot goumen apre kèlke jou la, men m kase, m toujou prè pou m goumen pou ansanm avè l. Sa vle di, se yon moun m swaf li. E m bay sa kòm garanti, si m goumen ak misye ankò, m pa prale nan 3 round ansanm ak misye, m pa knockout misye. E m kwè de sa, m kwè de sa m di a, m 100% kwè, si misye ta va goumen ansanm avè m ankò, m ba w garanti m ap retire l, m ap retire l nan konba. Tèt chaje. Enben, n ap tann, n ap tann batay sa, e frè pa mwen. Li pa aksepte. Sa vle di, li pa aksepte. Ok. Non, men m toujou ap challenge li pou m wè si l te kapab aksepte l. Nòmal. Se avan konba sa, avan m te goumen pou senti sa, se misye m te vle goumen avè l. Epi, lè wè ou pa ka jwenn. M kwè l poko aksepte paske pa gen moun ki mete sa nan tèt li. Si w gen yon moun nan ekip ou an, fè yon lòt moun al mete l nan tèt li, l ap di konsa, oh, li p ap pran. Misye gen dwa pa vle pran chans. Li pa vle pran, yeah, li wè sa. Si misye wè se anba redi l te soti anba batay sa, ou pa konprann, li gen dwa pa eseye pran chans ankò. Nòmalman, li di sa menm, li di non, li di m mèt bliye yon bagay konsa, menm apre konba a, lè li te fin genyen, li di non, li rekonèt ke li pa genyen, men li menm se li yo bay genyen, li pa ka kont. Men se rive gen jijman de senti a, sa vle di, yo te rele jij, yo te rele abit la nan jijman, ke misye di rekonèt ke l fè erè, men yo pran senti a nan men l, yo pran senti a nan men patnè a, men sa vle di se yon bagay ki soti ke yo te jis di pou m jis kontinye ansanm avè sa, m di ah, m pa rezon m bay nan pèdi tan de sa, m gen plis lòt bagay pou m regle. Nòmal. M retire l, m rete te konsa. Bon, lòt kesyon m ap poze w, Champ. E m sonje, m t ap gade w nan live, nan live Blending nan, ok? Yeah. Yeah. So, ou te di ke Kòman, an palan de kominote ayisyen an, an palan de Ayiti, yo te ofri w kòmsi pou te vini al Ayiti, pou te al batay Ayiti. Ou e pa yon bagay konsa w te di m kwè. Vwala. Ou pa konprann? Wè, se sa l ye. Men nou nan yon pozisyon ke w pa menm ka pran avantaj e de ofè sa ke yo te fè w la. Ok, bon, vrèman vre, apre m fin goumen pou senti an, yo di, monchè, pou prezantasyon w, pou jan ke ou konpòte malgre yo te vle fè sansib ansanm avè w, sa se direktè senti a. Li di, si toutfwa ke m kapab, y ap fè m goumen pou senti an Ayiti. Sa vle di yo gen dwa envite nenpòt blan nan nenpòt lòt peyi, sa vle di m pral goumen pou senti a an Ayiti. Men, mesye, a chak fwa ke m ap pale de sa, m santi ke m tris. M pa gen yon repons klè m ka ba li. Paske imajine w, ou fin goumen pou yon senti, ou chanpyon, ou chanpyon dimond. Ou pa jwenn yon otorite, bon, nou menm se dezyèm moun nou fè yon entèvyou ansanm avè l, apre Blondedine. E vrèman vre, pa kont mwen, gen anpil moun ki rele m vrèman, men nou konnen, e pa senpman goumen m goumen, m gen lòt responsablite, m gen pitit mwen apre yon nonm de tan fè prèske mwa edmi ap antrene, di ou pa wè pitit ou 100%. Nou menm kòm Ayisyen, nou konnen jan ke nou sansib pou pitit nou. Sa te vin pran ti tan m tou, m gen dwa pa ka reponn tout moun e mesaj oubyen apèl yo, paske m travay tou, se pa sèlman sa kankou m fè pou m viv. E se pou la premye fwa m chanpyon tou, pi ra moun panse tankou m rich apre konba sa. Non, m pa rich, se jis yon konba. Bon, m kapab di konbyen konba a te fèt, sa vle di se pa yon bagay tankou m ka sere. E konba a fèt pou 10 000 ewo. Men 10 000 ewo a, se pa yon kòb tankou m touche an plen. Se yon kòb tankou ou gen pou peye coach, ou gen pou peye transpò, tout sa, ou gen pou peye taks. Se pa yon bagay tankou m gen. An menm tan tou, m pa di yon moun tou m ap mande, m pa mande pèsòn. Men mwen, m gen travay mwen, m viv de travay mwen. Sa m fè de sa tou, m alèz. E si l posib, si yon moun ka fè l, m rete kwè wi, e sa ka fèt, m goumen pou senti an Ayiti. Men, nou pa gen okenn otorite ki konnen ou se yon chanpyon dimond. M poko janm jwenn menm yon otorite di felisitasyon. M jwenn pèp ayisyen an di m felisitasyon, m remèsye yo pou sa anpil. Epi yo ban m plis fòs tou pou m goumen, plis fòs pou m prepare, pou m reprezante peyi a pi byen nan dezyèm konba. Ok. Ebyen pou otorite yo pa mande pèsòn. Ok. Kòman yo rele moun ki... Non, mèt pale. Kòman yo rele moun ki responsab pou spò an Ayiti ankò menm? An kreyòl? M pa konnen kòman yo rele yo. Non. M pa konnen. Moun ki responsab spò an kreyòl la. Rele nèg la. Prezan. Prezan. Vin nan ofis sa la, vin pale avèk champ la. M rete kwè, wè, m rete kwè e pa fèt. Sa m fè a la e pa pou mwen l bon. Li bon pou tout, e pa tankou sèl pou mwen, li bon pou tout pèp ayisyen an. Nòmal. Epi m ap di yo mèsi tou pou tout moun ki sipòte m, tankou nou menm ki vin fè entèvyou ansanm avè m. Se yon jan ke n ap ouvè, n ap ouvè je pèp la pou wè sa n ap fè a se yon bagay pozitif pou lòt ti jèn k ap vini, paske m fè sa, m ta renmen pi kontinye, menm lè tankou yon lè m te vin pa ka goumen ankò, m gen yon lòt ki di, ah, Chavanne te fè tèl bagay, m ta renmen fè plis ke li menm. Nòmal. E pou m toujou reprezante peyi a. Sa vle di ke malgre w pa jwenn sipò, jan n sot ap pale la nan men otorite, moun Ayiti, bagay sa yo, èske ou santi w jwenn sipò nan men Ayisyen, nan, tankou nan rezo a, nan, ou santi pèp ayisyen an ap sipòte w? M pa, wè, m kapab di sa paske m wè anpil kòmantè sou moun ki poste videyo yo, poste foto m, pèp la kontan. Men follower, m pa jwenn okenn moun ki tankou swiv mwen. Pèp la, m avè nou, menm jan tankou n avè mwen, m avè nou. Swiv champ lan, swiv champ lan. Pase, ou wè sa w di a la, se youn nan bagay m sezi, m t al nan Instagram ou an, m di kèt, champ lan ta sipoze gen plis moun ke sa. E sa m te di. Ki pou ap swiv li, ki pou ap gade travay la. M wè w pa t gen ase moun. Ou pa konprann? Men l ap vini, l ap vini. Gen anpil moun ki poko konnen, gen anpil moun ki pa vrèman. Ou konnen nou menm tou Ayisyen, bòks sa se pa yon bagay vrèman ke nou fè anpil. Ou pa konprann? Se pa anpil moun k ap konn de li. Men l ap vini, champ. Pa okipe w. Lè w ap kontinye fè ti bagay yo konsa, w kontinye fè travay ou, l ap vini. Ou konprann? Gen moun ki konn ap di Ayiti pa, Ayisyen pa sipòte Ayisyen. M pa kwè sa ditou. Ou pa konprann? M pa kwè, m pa kwè nan sa. M plis kwè tankou on ti jan, sa gon ti jan pran tan pou rekonèt, pou tankou pou m pwouve w plis ke sa w fè a, tankou bay plis valè, epi pou pèp la plis ansanm avè w. Nòmal. Paske jan yo di a, Ayisyen senpman renmen sa k tankou sa k pa bon nan sa k ap fèt, yo di yo sipòte bagay. M pa kont okenn moun k ap fè yon bagay. Okontrè, mwen m toujou di konsa, m toujou bat, m pa lonjan pou moun pa panse m kont pèsòn. men m rete kwè Ayisyen an kwè tou nan moun k ap fè sa k bon an tou. Men pa kont, lè m ta pral goumen pou senti sa, m te konpòt, m te eseye kontakte anpil moun, paske se senti sa pou se Ewop, pou Ewop la an ke m te chanpyon. Moun te tankou rele nan radyo, rele lòt, te kite plizyè mesaj pou yo, yo pa t fè m ka. Bon, m pa ban nou, m pa ban nou tankou tò, paske se premye fwa m ta pral goumen pou li, men m rete kwè kounye a la, nou wè sa m fè la kounye a la, e pa pou mwen sèl, se pou nou tout. Champ, se konsa l ye. Ou wè lè w fèk ap kòmanse, ou pral ap kontakte yon pakèt moun. Anpil moun p ap reponn. Se konsa. Si m di w konbyen moun mwen kontakte pa jou, pou m eseye pale avè yo, pou nou eseye fè choz, se pa vre, si m di w konbyen moun m kontakte, w ap sezi. Ou konprann? Men li pa yon pwoblèm. Ou konprann? E pa tout k ap reponn. Majorite p ap reponn. Lè pou yo reponn nan poko rive. Se konsa m gade l. So, m kwè ou fèk di sa, ou di konsa tout bagay yo pa pou Ayisyen, ou konprann? Ou pa kwè se Ayisyen pa sipòte w. Epi, Ayisyen nan Koup di Mond kounye a la. Konprann? Paske nou fèk pale ak moun, nou di konsa, ou konnen pakèt Ayisyen yo renmen Brazil, yo renmen Ajantin, ou konprann? Yo mete mayo Brazil, Ayiti. But anvan tou, anvan tou, èske ou te konn gade foutbòl? Ou te konn jwe foutbòl oubyen ou renmen foutbòl? Pa gen Ayisyen ki pa gad foutbòl. M te semi pwofesyonèl foutbòl. M te jwe nan, m te jwe, wi. M te rete, m te fon tan Sendomeng tou. M te fon tan Sendomeng, se foutbòl sèlman m te konn jwe. M se yonn nan zòn kote m te rete ki te rele Las Selenas. M se yonn nan nèg ki te pi gwo defansè dèyè. Si moun ki konnen m ka bay tande videyo a, y ap, m rete kwè y ap fè nou, y ap ekri, y ap ekri, y ap ekri kèk bagay anba videyo a. E m se yon moun, lè m nan ban defans lan, se zo reken, sa vle di boul la ap pase, m p ap pase. Sa vle di, ok, on lòt bagay, sa vle di, si w te jwe, ki ekip ou? Se ki ekip ou? Nou poko pale de Ayiti non, ann pale de ki ekip. M konnen Ayiti se de ki ekip sèlman? Se Ajantin, Brezil. Fanatik Brezil m ye. Fanatik Brezil ou ye, ok. Bon, m byen kontan w di sa la. Sa vle di kounye a la w pral di nou 19 jen, 19 jen, bra mare, Ayiti, Brezil, se ki bò ap chofe, champ lan, m gentan konn repons lan deja, but di pèp la. Men fò m di pèp la, tout tan nou tande m t ap di m Brezil, Brezil la, se yon fake monchè. Se Brezil wi. Apre match. Oh, egzakteman, egzakteman. Ou konprann, gon kalite de moun la, e champ, gon kalite de moun nan rezo a la, m wè ki gentan gen mayo Ayiti, mwatye Ayiti, mwatye Brezil. Mwen menm, depi m wè moun sa yo sou rezo a, m tou bloke yo. Vòlò yo ye, vòlò. On sèl mayo mwen mete jiska lafen. That's it. Oh, champ. Champ, mwen renmen sa, nou renmen sa anpil. Ou gentan ba nou yon pakèt tan w la, ou konprann sa m vle di w la. E sa sèl, kisa m ta renmen di la? E paske ou konnen nou tout se youn ankouraje lòt, pa vre? Ou ap fè travay ou, w ap fè yon bagay pozitif pou Ayiti, pou Ayisyen, pou tèt ou, pou nou tout, pou leve peyi a, leve drapo a. Ou pa konprann? Sa vle di ke menm bagay la ke nèg, ti mesye Grenadye yo ap fè la. Sa vle di ke si w t ap gen yon bagay kòm yon gwo champ k ap mache pete dèyè tout moun, si w t ap gen yon bagay la ou t ap voye, yon mesaj ou t ap voye bay ti mesye yo la kòm ankourajman, kisa w t ap di yo? Mesye Grenadye yo, mesye foutbòl nou yo, ki k ap prepare pou yon gwo batay la. Bon, mwen m kapab di mesye, sèl sa m te kapab di, bon m pa ka di sèl sa, di paske tout tan n ap fè sa k bon m ap toujou ap di plis. E batay la long, li pa fasil, se travay di pou nou pot rezilta. E m kwè nan mesye yo tou, paske pou yo, si yo rive kalifye, gen anpil bagay ki ka fèt toujou. N ap tann, n ap tann koup, n ap tann koup la an Ayiti. Koup la an Ayiti. Se grenn nan mouda. Monchè, 2 a 0 nan mouda Brezil. Se konsa m wè l mwen menm. Non, bwa kale nan mouda 2 a 0. Nou pa ka ba yo chans pou n ba yo yon sèl grenn. 2 a 0 pou pi piti. Monchè. Ah, ben, bon, champ lan, m kontan wi. E Jeffrey? Bon. Ou bon? Champ lan, mwen kontan anpil dèske w ba nou ti tan sa la, frè m. E nou konnen w bizi, m konnen w gen, w ap prepare w, fò w antrene, fò w fè tout bagay sa yo. Si w gen de, si w gen yon dènye pawòl w ap di pèp la, si w gen yon bagay w ap pwomote, kote w vle pou yo ale pou yo tcheke w, si yo bezwen kontak ou nan nenpòt ki jan, ki jan pou yo jwenn ou la menm? Bon, depi yo, bon, nòmalman, depi yo bezwen kontakte m la, se pa m la ansanm avè nou, depi yo ekri nou, nou gen tout pwoblèm. Nòmal, nòmal, nòmal. Men gen moun ki gen dwa ap gade l ki pa gen kontak nou tou. Ou pa konprann? Sa vle di tou di yo ki bò pou yo jwenn ou dirèk, ou konprann, si se sou rezo a, Instagram, ki bò prefere pou yo kontakte w. Se menm non an m gen, m sou Instagram, Facebook, TikTok, se menm non an, sa vle di m pa gen lòt non diferan. Se Chavanne Grégoire. Epi, m ap tann tout moun. Ou frape YouTube la tou, ou nan YouTube la tou? Non, m gen, bon, m kwè ke m gen yon chèn YouTube, men se yon bagay m te mete sa gen prè pase 5 an. Lè ke m t al Ayiti, premye fwa m te sot Dànmak, m te rakont ansanm avèk fanmi mwen, m rete kwè se sèl li menm m gen, men se yon bagay tankou m twò fokis de li menm. Men m rete kwè gen anpil bagay tankou pou m plis travay de yo. Paske m pa yon moun tankou m te ka di ki pran anpil tan sou rezo an. Paske m gen anpil travay, jan m di nou an mesye, m se yon nèg m travay pase 8 èdtan, plis ke 8 èdtan pa jou. Paske tout moun konnen depi w ap travay nan lopital, depi w andan yon sal operasyon, ou pa ka kite sal la anvan ke ou fini operasyon an. Epi tou, m gen antrènman, m gen pitit mwen m care de li menm, sa vle di, m pa gen twòp tan. Epi, pa kont tou, m se yon coach tou. M antrene plis pase 50 a jiska 80 moun pa jou tou. Nan gym kote m ye a. Bon, champ lan, kòm Jeffy pa gen anyen pou l di, mwen m gon dènye bagay m pral mande w la. Ou wè sa m pral mande w la a, champ? Ou wè mwen menm? Jeffy, ou kwè m dwe asèpte sa Jeffy di? Ou wè mwen menm, champ lan, tande. Hey, pa mete m nan mitan bagay nou yo. Champ lan, tande. M pa la menm menm. Tande m wi. Mwen 6 6. Ok? M peze 280. Woy! Ok? Konbyen kilo? Konbyen kilo? 280. M pa konnen, 280 pa onn, m pa konn konbyen sa ye an kilo. Mezanmi fè matematik la pou mwen. Gade, gade bagay m ap soti. Li ta depase 110 kilo. Bon, ok. Sa vle di ke, tann mwen, wi. Bon. Gade zen. M si tèlman prè pou batay. Kwè m ta dwe pran gan, kwè m ta mete gan pa m tou. M si tèlman prè pou batay la, men bagay la soti. Tann mwen. Sa vle di ke champ lan, 280, 280 pound, ok? Nan 280 pound sa, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen ko pè paske nan 280 an, 200 ladan, 200 ladan se griyo. Griyo. 200 nan 280 e griyo avèk patat a bannann a di. A di ou pa bezwen pè. A di mwen m avè w, champ lan, mwen m avè w. Nan konbyen tan ou fini avè m? Konbyen tan ou panse ou fini avè m anndan ring nan la? On segonn. M ba l. Kòm m ba w ti jan plis tan, ou konprann, paske fò w ban m kou tou, pèp la ap gade wi, pa fè m wont la non. Yo pral koupe lage sa. Konbyen tan? Konbyen tan w ap ban m? Bon, m ap ba w on 5 minit. Oh, ah, oh, anpil. Anpil tan. Ah, monchè, anben 5 minit. Oh, oh, nou pral fè kòb nan 5 minit. M ap di. Ah, champ la, mwen kontan, mwen kontan. M ba w 5 minit, eskize m, m ba w 5 minit la, se akoz ke mon dènye konba m fè la pou senti a, m rive jiska final 5 round, sa vle di ki te 3 minit round, 3 minit 5 fwa. Champ la, m pa bon menm non. Si m monte mach eskalye a, m bouke wi. Ou ban m 5 minit. Fò nou pale, fò abit yo aksepte, fò abit la aksepte, ou konprann? Absolutely. Ap pran 5 minit. Men tankou, an kòmansman konba, ou ka gon 10 segonn pou reflechi. Se konsa m ap ye, m ap gade l. Wè. Ah, champ la, mwen kontan, mwen kontan. Mèsi frè pa mwen. Yeah, mèsi anpil. Mwen apresye tan w, nou apresye travay w ap fè a. Kenbe travay la, pa dekouraje, travay la p ap fasil. Menm si w wè ke sipò a poko vini jan pou l vini an, frè pa m, ou mèt tann, kontinye travay la, sipò a ap vini, ok? Mèsi, mèsi anpil mesye, se yon plezi tou m ansanm avè nou jodi a, epi tou, bon, jan m di nou an, m pa ka fin di nou mèsi tou pou envitasyon an. M ap tann nou pou pwochèn fwa. M rete kwè e pa yon sèl nou te jwenn n ap fè, n ap gen pou n fè Non, n ap frape, n ap frape. Pèp la gen fè nou anpil kesyon de sa. Se kesyon nou poze yo, fò nou reponn yo, fò nou reponn yo ankò. Wi, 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 wi. Nòmal. M te kontan ansanm avè nou. Champ, mèsi anpil, mezanmi, moun ki gade videyo a la, mèsi dèske nou gade ti videyo a la. Sa se Champ lan, mezanmi, ale follow Champ lan nan Instagram, nan YouTube, nan TikTok, nan Facebook, nan tout kote. Non an se menm bagay. Non an nou wè nan screen nan la, se li menm sa. Chache kontak li, mezanmi. Li te mèt se yon like, yon comment ou mete, nenpòt sa ou mete, tout sa enpòtan. Ann kenbe bagay yo pozitif pou Ayiti, ann kenbe bagay yo pozitif pou Ayisyen. Yo pale nou mal twòp, ou pa konprann, li lè pou n kenbe bagay yo pozitif. Se nou pou kenbe yo pozitif e pou tèt pa nou anvan ke lòt moun fè l. Champ, mèsi bokou. N ap wè w nan yon lòt fwa, ok? Mèsi, mèsi anpil, mesye. Se yon plezi pou m t ansanm avè nou. Bòn sware. Anfòm. Oubyen bòn jounen, sa wè selon de kote nou ye an. Epi, m la, m la pou nou nenpòt lè nou bezwen m. An nou fè tan an, epi n ap kontinye pale. Anfòm. Ok, anfòm, anfòm. Mèsi. M ap antrene pou ou, frè m. Big up.